80. 35 imaj 80, se premye grenn boul ou pral gen nan fich ou pou maten an. Pa bliye, mwen di w 50 imaj 80. Se premye grenn boul ou ta sipoze posede nan fich ou maten an fanatik yo. Bonjou, bonswa, sa pral depan lè ou pral tonbe sou videyo a. Pa bliye, nou se Malkous Noumelo. Nèg ki ka fè anpil bagay, nèg ki konn fè anpil bagay, e nèg ki pral fè anpil bagay maten an nan etchenmay la. E avan nou avanse, n ap mande si w fèk tonbe sou paj la, se tou abòne avè l, aktive ti klòch notifikasyon an. Epi toujou kite yon grenn like pou w sipòte travay la. E yè fanatik yo, m kwè nan videyo m te lage a, mwen te bay 34, mwen te di 34, veye imaj li ki se 98. Mwen te di veye imaj li ki se 98. M kwè 98 la te moute dezyèm lo nan maten e nan aswè l t al fè premye lo. E pa vre? E nan moun mwen te di prive m yo. Mwen te ba yo 80 imaj, e 34 imaj 98, epi mwen te ba yo yon lòt grenn boul. E m te di yo, jwe ladan l nan New York, nan Florida, nan Georgia. Men li pa t soti nan Georgia maten, li t al soti nan Georgia swa, men m pa t chanje tablo a pou yo tou. Tande byen, sa se moun mwen te di prive m pou m te ka mete yo nan gwoup la. Kounye a nou pral rantre nan lòt bagay. Nan maten, moun ki patisipe nan gwoup mwen an, nan maten, gen nan yo m te bay menm tablo sa a. Men nan aprèmidi, mwen retire l tablo a, mwen ba yo yon lòt tablo. Men pa kyè, lòt tablo m te ba yo a te gen 18 ladan l. M pa konn si nou la. Wi, lòt tablo a te gen 18 ladan l. Ki monte fè premye lo nan New York. E bò kote nou, e pa fè menm ki pi mal. Bò kote nou, se pa fè menm ki pi mal. Ok. M kwè se pa fè menm, se sa ki pi mal fanatik yo. Pa bliye, jodi a la ki se madi, madi 25 out 2026, kote nou pral fè yon bagay, nou pral fè yon lòt bagay, nou pral fè yon lòbèy. E m ap di w sa klè, jodi a la ki se 26 la, ou menm ki pral gade videyo a tou k ap viv Etazini, e m kwè m ap fè semèn nan, m ap pran moun konsa. E si w bezwen fè lòbèy, ou mèt kontakte m. Si w bezwen patisipe avèk nou nan gwoup la, m ap ba w yon tablo epi aprè tiraj voye peye VIP a. M ap ba w yon tablo epi aprè tiraj voye peye VIP a mwen silvouplè. Ebyen la, pa gen lechwa, pa bliye m ouvè pòt la avèk 35 imaj 80 ki pral fè gwo lòbèy, ki pral fè gwo koze, ki pral fè gwo bagay. E yè fanatik yo, ayayay, yè nèg yo ban nou kèk grenn boul move, kèk grenn boul malatchong, tankou 29, tankou 28. Maten an la gon lòt 29. E yèswa, sonje m te di sa nan live mwen te fè yèswa sou TikTok la. Mwen te di nan 3 boul cho a, gen yonn m p ap bay sou rezo a non. Nan 3 boul cho a, gen yonn m p ap bay sou rezo a non. Men sa m pa bay la vrèman, se li menm ki moute. Sa m pa bay la, se li menm ki moute premye lo andan gwoup la. Eben, m ap di w, ou menm ki gen chans pou patisipe nan gwoup la. Nou pa ba w obligasyon, men si w kapab ou ka fè l. Paske pandan w ap jwe avè nou sou rezo, lè nou jwenn 3 grenn boul move, nou pa ka ba w toule 3. N ap ba w 2, n ap kenbe yonn andedan. Si devèn pou ou sa k andan an se li k sòti, aa voye. Men gwoup la sipoze gen 3 grenn boul fò a 100 pou 100. Andedan an sipoze gen 3 grenn boul fò a 100 pou 100. Ok. Ebyen, dezyèm grenn boul nou pral pran maten an. Dezyèm grenn boul nou pral pran maten an. Li pa lòt ke 24. Dezyèm grenn boul nou pral pran maten an li pa lòt ke 24. Dezyèm grenn boul li pa lòt ke 24. 24. Dezyèm grenn boul fanatik yo li pa lòt ke 24. Mwen di w sa deja. 24 pral fè gwo lòbèy, li pral fè gwo koze. Twazyèm grenn boul malatchong, n ap ba ou swa 68. Twazyèm grenn boul malatchong, n ap ba w 68. Twazyèm grenn boul, n ap ba w 68 fanatik yo. 68. Se twazyèm grenn boul malatchong ki pral fè gwo lo, ki pral fè gwo lòbèy, ki pral fè gwo koze. Ok. Boul ki pral fè gwo koze fanatik yo. Se boul ki pral fè gwo koze, ki pral fè gwo lòbèy. E pou n kontinye. Katriyèm grenn boul, li pa lòt ke 72. Katriyèm grenn boul, li pa lòt ke 72. 72 se katriyèm grenn boul ou pral gen nan fich ou maten an. 72, katriyèm grenn boul ou pral gen nan bak ou maten an. Ou wè pa nou nan fè videyo a la men ki lè l ye wè. 5 è 41 di maten. Ok. 72. Epi pou nou fini fanatik yo n ap ba w 48. Pou nou fini n ap ba ou 48. Pou nou fini n ap ba w 48, 48 ki pral ki ka fè gwo lòbèy, ki ka fè gwo koze. Ki ka fè anpil bagay maten an. 48. E pa bliye, pou fè 3 chif, w ap fè l an 6. Pou fè 3 chif, w ap fè l an 6 epi an 0. An 6 oubyen an 0. Ok. An 6 oubyen an 0. An 6 oubyen an 0. Fè maryaj avèk boul yo. Fè maryaj avèk boul yo. Sonje m di w, m gen 3 boul move la, m ba w 2 nan yo wi. M gen youn m p ap ba ou non. Kontakte m nan +1 849 847 29 65 pou vin jwe prive ansanm avèk nou. E pa bliye m di w m ap ba w, si w jwe avè m jodi a, m ap ba w yon pwen pou vin fè koze, pou vin fè lòbèy. Rele m pou vin fè koze, pou vin fè lòbèy. Kontakte m nan +1 849 847 29 65. Alò nou konn sa l ye deja. Marcos Numero.